Mezanmi, jan m te di nou an, m p ap montre nou figi demwazèl mwen. Sa se Lady Chic ki sot bay demwazèl mwen yon bèl kwafi. Se yon comb out. Avèk lè w retire woulo, m comb li out. San blow dry. San blow dry. Li just retire woulo a. Men ni, ban m montre nou pi prè. M p ap montre nou figi l. Ban m montre nou pi prè. Men ni. Retire woulo a. Se pitit fi m. Lady Chic ap fè tèt li depi lè l te gen 6 an. Yes. Ok, depi lè l gen 6 an, kounye a l gwo demwazèl, Lady Chic ap fè cheve. M pa montre nou figi l paske nou poko ban m 1000 abòne. M te di nou sa deja, m ap tann 1000 abòne nan men nou. Nou poko ka fè sa, nou pa ka wè figi demwazèl mwen. Si nou bezwen wè figi demwazèl mwen yo, jèn jan m yo, abòne, pataje, subscribe. Oh non, fè tout, abandone nou tou, fè tout sou chanèl la. Ban m yon ti like, yon ti pous anlè, men ni. Gen bagay, men ni. Men sa m t ap di nou an, nou t ap chèche bagay, men wè jan tèt demwazèl mwen bèl. Just woulo. San blow dry, cheve a bèl konsa. Lady Chic k ap travay la, men Lady Chic m t ap pale nou an. Epi tretman, netwaye pwent. Pèmanan, tretman, netwaye pwent. Cheve, epi comb li out. Just comb out. E pa blow dry ki la, non. E pa flat iron. Pa flat iron. Men, e pa flat iron. Lè m di nou nan gwoup Djaz Jezi a gen bagay, gen bagay. Lè m di nou sa nou pa kwè m. Lè m di nou gen bagay, gen bagay. Ok. Èske nou tande? Bon bagay. M ap retounen a cheve pa mwen pou m moutre nou travay Lady Chic fè nan tèt pa m. Ok, si nou bezwen wè de timoun mwen yo pi byen, abòne sou chanèl la. Ban m yon like mezanmi, yon ti like, yon ti abòne, yo p ap koute nou yon dola. Sipòte parèy, ayisyen parèy nou. Oh ya, kounya Lady Chic pral wrap cheve demwazèl la, ok. M ap tounen talè pou m moutre nou cheve pa m. Kounya l pral wrap yo paske demwazèl la pral lakay li pou l al dòmi. Lè l leve demen si Dye vle pou l refè cheve a ankò. Dakò? Li pral wrap li paske l pral dòmi. M ap tounen pou rès videyo a. Mèsi.